Yo itilize misye pou yo itilize l pou kesyon pèsekisyon politik. Paske m pral eksplike w dosye a. Pale de sa wi la. A wi, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen menm, non, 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 tann mwen. Tann mwen. Mwen menm, mwen te. Non, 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 non. Non, non, non. Se mwen, non, non. Se mwen menm gad ke yo ka itilize. Ou pa ka di m bagay konsa kòm avoka. Tann, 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 tann. Mèt, mèt, mèt Toutoun, mèt Toutoun, mèt Toutoun. Medam e mesye, bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de lè nou pral gade, tande videyo sa. Yon gwo deba ajite ant ansyen senatè Newton St-Juste e senatè Youri Latortue. 2 mesye sa yo te kwaze sou radyo Scoop FM. Yo t ap pale konsènan de ona. Gen anpil moun ki konnen y ap frape senatè Youri Latortue fò konsènan de ona sa. Rete konekte, rete branche, n ap vin avèk videyo a pou ou nan yon ti moman. Si w fèk ap pase sou chanèl sa, pa bliye abòne, pataje, like, espas kòmantè a rezève pou ou, wa di nou sa w panse nan espas kòmantè a. Ensekirite a kontinye ap taye banda nan peyi Dayiti. Avanyè se foto sa yo k ap sikile sou tout rezo sosyal yo. Se gwoup gang 400 Mawozo ki touye madanm sa ak tout ti bebe sa ki genyen sèlman 4 mwa. Foto sa yo ekstrèmeman tris. Yo te nan yon ti bis yo t ap vwayaje. Lè yo rive nan zòn Fon Parizyen, bandi ouvè kout bal sou ti bis la. Malerezman, manman an ki te gen pitit la sou bwa l, yo toulède a pran bal, yo mouri. Ann tande jan senatè Youri Latortue ak senatè Newton St-Juste t ap pale sou radyo Ansanm Scoop avèk FM. Denis Marthe. E gen yon twazyèm moun ki se madam Carmen Immaculat Cantave ki anndan pwogram nan tou. Kiyès madanm nan ye? Li gen pou l al konstwi. Li te gen pou l al konstwi yon bagay ki rele supermarché de Gonaïves. E se aprè m fin pran dosye sa m te tande se manman Youri Latortue ke li konfime sa, e manman l. Mentnan, pwojè a gen kòm objektif pou amelyore kondisyon lavi anplwaye LONA, pansyone LONA, asire LONA. Gen anviwon 400 mil nan tout peyi a. E lajan sa a, sou baz pwojè sa a, li debloke. Mentnan, lefèt ke pa genyen okenn kanpay de sansibilizasyon ki fèt pou pwogram nan swadizan atenn objektif li, e bay 20 pousan jiska 20 pousan sou medikaman avèk manje a moun ki anndan LONA, anplwaye, asire, pansyone, e lajan debloke depi 2017, ebyen nou rele sa an matyè penal une opération d'escroquerie, kote ke de moun sèvi avèk non anplwaye, asire, pansyone LONA pou yo kapab fè yon kòb. E jiska prezan moman n ap pale la, pa genyen okenn anplwaye LONA ki Gonayiv kounye a konn ki bò pou l ale pou l jwenn benefis sa yo. Trè byen, mèsi. Sa ki Okap Ayisyen ki bò pou yo jwenn benefis sa yo. Mèsi bokou. Se senp ke sa. Senatè Latortue, bonswa. Gary, mwen salye w. Kouman w debake konsa? Mwen sot nan yon reyinyon opozisyon e m pral nan yon lòt reyinyon, Gary. Mwen salye Mèt Newton. Salye w. Lè m tande bagay sa a, m di m p ap rele nan telefòn. Paske Gary, sa w ap fè la a, Newton konn sa l ap fè. Li konn sa l ap fè. Sa misye ap fè la? Dayè mwen menm, jisteman, nou asiyen LONA. Monte mikwo a plis. Ou konn poukisa m di w li konn sa l ap fè? Paske si yo t ap fè ankèt sou LONA, se pa sa yo t ap gade. Mwen menm. Sèlman. Atan, atan, atan. Ou wè m te ba w pale? Kite m pale. Mwen menm kòm kowòdonatè yon pati politik, se pa mwen yo t ap gade. M te ka ladan l tou. Paske ou konnen moun prete kòb nan LONA e Newton konn sa, san papye, san anyen. E depi lè yo prete kòb la, yo pa janm peye LONA. Ke se swa Evis, 800 milyon de goud. Evis, 800 milyon. Li konn sa, sa m ap di a. Ke se swa pèsonalite ki la aktyèlman nan palè a. Pèsonalite ou palè. Sepandan, Mèt Newton pou yon vilen plezi, bon m pa gen pwoblèm. Mwen m gon konsepsyon de nèg nan klas mwayèn nan, misye gen dwa gon lòt konsepsyon. Se mwen ke l vize. E a chak fwa l ap pale, se de mwen. Ke l pale dirèkteman. Se de mwen l ap pale dirèkteman. Men lòt moun yo, li pa janm site non. Jamè. E vis prete 800 milyon de goud. E nèg prete kòb. Dayè gon papye nan Lona menm kote direktè a di li prete l an atandan ke nèg la bay papye l. M gen dosye sa yo. Il y a un document, un document nan. Un document. Men li pa pale de sa. Ki ta pa aparamman pli grav. Se pa, pa m lan pa grav ditou. Pa m lan pa gen anyen ki grav ladan l. E se sa fè m di w, yo itilize misye pou yo itilize l pou kesyon pèsekisyon politik. Paske m pale sou dosye a. Pale de sa wi la. A wi, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen menm, non, non, tann mwen. Tann mwen. Mwen menm, mwen te. Non, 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 non. Non, non, non. Se mwen, non, non. Se mwen menm ki ansyen gad ke yo ka itilize. Ou pa ka di m bagay konsa kòm avoka. Tann, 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 tann. Mèt, mèt, mèt Toutoun, mèt Toutoun, mèt Toutoun. Mèt Toutoun, tann, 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 tann mwen. Non, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Se gad ki prè pou fè tchoul pou fè tout bagay yo ka itilize. Pa mwen menm. Ou konn kijan m ap fè. Tande, tann, tann. Ok, ann ale. Tann. E. Youn nan bagay ki enpòtan, tande, m fèmen mikwo a, m fèmen, wè, men pa pa parèt ankò. E mwen k ap, e mwen k ap kontwole. E pa menm jan avèk lòt, e pa menm jan avèk lòt jounalis yo. E pa menm jan avèk lòt jounalis yo. Le principe, pou tout moun k ap tande, moun k ap gade, moun k ap toupatou dans le monde. Le principe. Senatè a ap pale, w ap pran nòt. Ou gen plim, tann mwen. Non, non, ou gen plim, ou gen bagay. Pale, m ap ba w pale apre sa menm jan. Paske ou wè la, e mwen. Lè l ap pale a yon avoka, avèk gran A. Li p ap pase. Senatè a pa ka betize avè m kòm avoka. Tande, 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 tande. Ou mèt pale, li p ap parèt, li pa sòti, li pa sòti. Si senatè a konsa l ap fè, l ap fè l konsa. Li pa sòti, li pa sòti. Yon avoka k ap fè travay li. Li pa sòti. Si gen pwoblèm, ou mwen sa fè gade w. Wi. M ap fè travay mwen kòm avoka. Tann, tann, Newton, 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 Newton. Newton, li pa, li pa, li pa sòti. Ou mèt chita, chita non, chita non. Chita non, Newton. Chita non. Newton, chita non, chita non, chita non. Chita non. Newton, chita non. Chita. Dakò. Mèsi bokou. Nou byen kontan, Mèt Newton. E n ap mande pou tout moun kontinye tande, al tande paske pral gen zen la, paske pral gen anpil bagay ki pral pale la. Emisyon an poko ap fini. Ann avanse. Scoop! Scoop! Ann ale. Non, pa gen pwoblèm. Non, non, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m p ap pèdi okenn sanfwa. Bon, wi, wi. M ap kalm. Ann ale. Antouka, antouka tou, antouka tou, respè resipwòk. Respè resipwòk. Respè resipwòk. Respè resipwòk. Ann ale. Dezyèmman. Wi, nou lage. Dezyèmman, si yon dosye, piske ULCC ap ekri, tout moun ki te fè prè ap ekri, poukisa jodi a y ap vin pale l nan radyo? Si ke gon enstitisyon k ap gade kesyon an, poukisa ke ou moute nan radyo, w ap vin pale de dosye a? Donk, mwen panse ke Si gon enstitisyon k ap fè l, fò yo kite l fèt an serenite. Tann mwen, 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 senatè, tann mwen, senatè, tann mwen, senatè, tann mwen, senatè, tann mwen. Tann mwen. Ou konnen, n ap fè l avèk le sens du sérieux. Wi. Sa dosye a ye. Trè byen. Gary, mwen panse m esplike dosye sa a e m te gen okazyon rankontre menm Mèt Newton pou m te pale de dosye a. Kilè, senatè? M pa sonje. Eskize m, wi, m ka pa sonje. Ok. Te rankontre avè m sou sa. Ok, trè byen. Make sa, make sa. Non, m pa sonje. Make l. Sou sa. M ap kontinye. Li gen dwa pa sonje. Nan anpil bagay li pa sonje. Make l, make l, make l. E mwen panse ke dosye ke y ap pale a, m ap esplike l pou la ènyèm fwa. E m vin esplike l, se paske mwen menm mwen gen respè pou piblik la, lè gon bagay k ap fèt, e lè gon moun k ap pale, anpil moun konprann dosye a wi, a 95 pousan. Men li enpòtan, piske mwen panse a chak fwa ke gon moun pale, mante mante, il restera quelque chose. Gary, Mwen pa janm genyen. Se pa Lona ki te kontakte m pou prè manman m pou prè. Mwen menm jisteman, pa gen anyen manman m ap fè ke se pa mwen ki mandatè l. Men, Lona pa t kontakte m pou prè. Gen yon gwoup ki kontakte yon prè nan Lona. Se gwoup sa a pale. E gwoup sa a kontakte mwen menm. Li kontakte nou menm, gwoup nou an Gonayiv, fanmi an. Paske Nou gen lachandèl, nou gen teren, yo bezwen aske nou menm, nou konstwi on makèt Gonayiv nan kad de prè ke y ap fè a. Kontinye. Donk, nou pa t. Sa vle di se pa nou ki te fè demann nan, se yo menm ki mete n ladan. Yo fè demann e yo siyen. Le pwojè inisyal se te yo menm. Se gwoup la k kontakte nou. E gwoup la kontakte l pou nou menm nou ouvri yon makèt, piske ap gen yon chèn makèt, y ap gen distribisyon. E se poutèt sa, w ap wè ke lè gwoup la kontakte nou, nou te ba l plizyè altènativ, piske Gonayiv nou gen lachandèl, nou gen teren, e nou te di ke n ap konstwi makèt la. Nou pale avè yo, yo te di pou nou bay Garanti. Garanti. E kòm de fèt, n ap travay sou sa. Men lè n ap gade pwojè a, nou wè kòman l ye pa rapò a kesyon elektrisite, pa rapò a tout pwoblèm ki poze, nou di gwoup la, e ke jodi a, piske te gen yon garanti pou n te bay, men garanti a, tout moun ap pote garanti a Lona. Men piske garanti a, nou vin wè ke pandan kesyon elektrisite, nou p ap ka gen kouran 24 sou 24. Anplè bagay la genyen an, nou ekri pou nou di ke nou p ap pran prè sa ankò. Paske lè nou gade jesyon kesyon an, ok, le 24 avril ou le 25. Sa vle di kòb la poko debloke. Pou nou. Li te debloke, li pa t debloke. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pou nou. Pou ou menm, sa vle di kòb sa poko debloke. Nou pa resevwa kòb. Ok. Non, ou pa mande m konbyen m resevwa? 62 milyon dola. 62 milyon dola. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou resevwa ou menm nan. Wi. E tann mwen, tann mwen. Gen 3. Ki lòt gwoup la mwen resevwa? Lòt gwoup la. M ap ba w montan yo, wi. Lòt gwoup la konbyen? M pa konn konbyen. Men 62 milyon, wi. Ou di 70 milyon. Non, 70 milyon, li di w aprè, aprè dediksyon. Ekout, nou menm nou resevwa. Ok, 62 milyon. Anviwon 62 milyon. 62 milyon de goud. Ke Gary, nou resevwa l an fevriye 2018. E depi lè sa a, regilyèman, le 20, ant le 20 et le 20, 25 de chak mwa, Ou toujou peye. Mwen peye regilyèman jiska ojodi. Ok. Dezyèm gwoup la, konbyen li ye? Konbyen gwoup dezyèm gwoup la ye? Montre m li rapid pou m ka gade yon bagay. Paske m byen konnen. 220 milyon pou Extra Market. 220 milyon pou Extra. 70 milyon pou madam Cantave. Extra. 70 milyon pou madam Cantave. E 400 milyon pou Delimart, ban m gade byen pou ou. 480 milyon pou Delimart. 480 milyon pou Delimart. Tann yon ti moman, tann yon ti moman. Fè kalkil la, l ba w 750 milyon. Milyon pou Delimart. Lè w al peye nan Lona. Ah, gade, w ap fè yon gwo erè la, wi. Ann ale. W ap fè yon gwo erè la. Lè w al peye, kiyès ou peye? Lona? Ou di w peye. Ou di w peye, ou di depi lè sa w ap peye. M peye nan Dèlma 17. Dèlma 17. Nan direksyon pòtfèy? Kiyès ki peye a? Kiyès? Fèm Latòti peye? Fèm Latòti peye. Donk, manman w pa te resevwa anyen. Ditou. Se Fèm Latòti k ap peye. W ap fè yon gwo erè la. Paske nou. Gary, m ap peye depi. Ki trè sansib. Pèmèt, ou pèmèt. E mwen menm yo adrese la. Non, men se e mwen k ap peye. E mwen m poze kesyon. Li poze m kesyon, li mande kiyès m peye. M pa kwè w dwe Lona, ou menm. Ou te nan Lona pou yon lòt bagay, men ou pa dwe Lona. Ok. Mwen kwè ke depi fevriye 2018 jiska nos jours ke m ap peye Lona. E m al peye nan direksyon pòtfèy a lè e o tan endike. Alò, m konprann senatè a, e ou menm mwen konprann ou tou paske m ap pale de dwa penal mwen menm la. Epi senatè a nan kesyon prè, nou pa di li mèt al refè prè chak jou, se pa kesyon prè, se les conditions d'octroi du prêt. Ou te gen dwa resevwa yon prè w ap peye chak jou, men kijan w te resevwa prè a? Se poko nan sitiyasyon senatè a m ye la non. Nou di w ke pwogram nan se opération d'escroquerie e moun ki anndan l yo fè objè de association de malfaiteurs. Tout non moun ki te anndan l yo. E nan kondisyon senatè a di, tande wi, nan kondisyon kounye a la di, e pa prè a non, jan l al pran kòb la, vin gon détournement de l'objet. M konprann byen sa w ap di a. M konprann byen sa w ap di a. Donk, se la a m ye avèk senatè a. Mwen di l. Non, ou pa nan afè prè, ou pa nan afè prè. Pa bay prè, nan ap peye prè chak jou, sa pa vle di anyen. Men gon operasyon, tande, tande, moun ki viktim nan, se moun yo te di ki ta pral jwenn 10, 15, 20 pousan yo. M pa wè yo nan pwogram nan. Se la nou ye. Se sa, eskize m, se la nou ye. Sa vle di, Jean Louis Claude, tann mwen, tann mwen. Sa vle di Jean Louis Claude. Ade Rouda. Avèk dam nan. Kouman yo rele? Aje Rouda. Aje Rouda te pran kòb nan Lona pou yo te bay, tann mwen, pou yo te bay moun Lona yon bagay de mwens de 20 pousan. Asosyasyon gen madam Carmène ladan. Ok, dakò. Mentnan kounye a, kòb sa a, yo prete l, men objektif inisyal la, Yo pa atenn li. Kouman w rele sa ou menm? Escroquerie, association de malfaiteurs, e lè ou mete, tande, lè ou mete, tande, lè ou mete senatè yo ladan l, vin gen détournement de l'objet. E se la nou ye. Èske w gen objeksyon? Èske w gen objeksyon Se la nou ye. sou kesyon escroquerie a ou menm? Se la wi pou senatè a desann. Gary, laisse-moi te dire. Wi, dis-moi. Laisse-moi te dire. Vous écoutez. M panse ke Scoop! Scoop! Lè n ap pale, fò yo tande sa m ap di a. Gen yon gwoup ki kontakte m pou ke nou ouvè yon makèt. Mwen menm, m pa al pran lè kondisyon nan LONA. Yo mande m kòm sèl kondisyon ke mwen bay yon garanti sou kòb m ap prete a. Objektif la pa enterese w? Gon garanti pou m bay pou 70 milyon de goud. Ke w bay. Nou pa fè makèt la, donk nou pa bay garanti pou makèt la. Mwen bay yon garanti ki vo 3 fwa plis ke 70 milyon de goud la, piske nou gen yon garanti de 25 kawo teren. Èske w vle di m Jean Claude avèk madanm nan, se yo ki responsab? Ekout Gary, m pa la m detèmine responsablite. Tribinal, sa bagay tribinal li ye. Gary, ban m di w, Mwen genyen kòm garanti, mwen gen kondisyon, se kondisyon mwen genyen pou ke mwen bay on garanti. Le directeur général, m pa t al fè on demann de prêt. Le directeur général, li ekri m, li di ke prè sa a akòde. Tande byen wi guys. Li di ke prè a akòde a kondisyon ke mwen depoze garanti m kay notè. Gary, tout sa, alò sa ke m vle senatè a konprann e oditè yo konprann, tout sa senatè a di pou vin kontakte m, se enfraksyon. Enfraksyon, sa pa retire enfraksyon, eskwokri n ap pale, e asosyasyon de malfetè genyen an, li pa retire l. Paske m di menm lè. Menm lè. Lè a rive. Menm lè lajan sa a. Tande wi. Menm lè lajan sa a. Senatè a pa t janm manyen l. Moun yo pa t janm manyen l. Men pou yon rezon kèlkonk, pwojè a, donk operasyon eskwokri sa a, asosyasyon sa a pa t rive fè li, ebyen lenfraksyon la ankò, ou t ap pale de tantativ, donk nou sòm an matyè penal, se la pou n ale. Gary. Kesyon prè, eskize mwen, kesyon prè, kesyon gwoup, e gwoup w ap pale a, depandamman, depandamman de. M pral analize sa w di yo la, bon m ta byen renmen konn gwoup sa pou n fè plent kont yo tou pou yo vin bay eksplikasyon, yo gen dwa anndan asosyasyon de malfetè a tou. Tann yon ti moman, ou gen 3 minit pou konkli, ou gen 2 minit pou konkli paske ou te pa la. Pa gen pwoblèm. Gary mwen m ap di w, lè 3 minit. Mèt Newton ap pale de eskwokri asosyasyon de malfetè, m panse l ka aplike sa nan yon lòt bagay. Dayè Mèt Newton te travay nan lona, yo te retire l nan lona. Paske li t ap touche jisteman, li pa t vin travay. Se sa petèt nan lona, ke li t ap touche kòb moun yo, ke l pa t travay. E m wè lèt kote yo revoke Mèt Newton pou sa. Donk jodi a m pa kwè. Poutèt li pa t al travay. Poutèt li pa al travay. Poutèt li pa al travay e autre chose. Non, non, paske si w pa di autre chose, sa va di m gen konklizyon m pral fè. Ok, poutèt m wè, m wè lèt la. Li pa al travay. Mwen menm, mwen menm Gary m ap di ke nou menm nou prete o kòb ke direktè LONA a ke ki ba nou kondisyon, e kondisyon ke l ba nou an, ke n respekte l, e ke jodi a, m pa kwè ke Mèt Newton ta vin pale ni de eskwokri, ni de asosyasyon de malfetè. Paske jodi a, si Mèt Newton t ap pale de sa, li konnen tout moun ki fè eskwokri, asosyasyon de malfetè, ki pran kòb LONA, ki pa peye LONA. Etan done ke m se kowòdonatè yon pati politik, mwen de lopozisyon, yo pran dosye sa a pou yo kenbe. Mwen menm m ap di, m se yonn nan moun, 30 segonn. M se yonn nan moun ki prete kòb, ki monte pi gwo antrepriz de pwodiksyon nasyonal jodi a, nan 3 dènye ane yo, ki remèt kòb LONA a lè e ki gen pou ogmante antrepriz la. Donk jodi a m ap di Mèt Newton yon sèl bagay. 15 segonn. Ke jodi a, mwen panse ke travay yo ba w fè a li pa bon. Travay yo ba w fè a, li vini pou ke li detwi lòt moun paske yo pa gen pozisyon politik menm jan avè w. E mwen kwè ke, e mwen kwè ke jodi a, e Gary, e mwen kwè ke jodi a, si Gen enstitisyon k ap gade kesyon prè yo, kòman w ta vle pou ke Mèt Newton kontinye nan radyo ap pale de li? Mwen menm, ou konn sa m fè? Lè m tande l ap pale, mwen pran avoka m, mwen asinye LONA. Paske dosye a se pa nan radyo m ap vin regle l, dosye a n ap regle l nan tribinal. Trè byen. Mèsi bokou. Sa twò Newton? 2 minit. Je n'ai jamais vu le sénateur dans cet état. Epi m konprann senatè a, li gen dwa fè dwa, men li pa pratike dwa. Bon, sa. M pa t ap pale de dwa, non. E senatè a gen de agiman, pèsekisyon politik e prè. Nou pa ladan l. Nou an dwa penal pur. Dwa penal pur, sètadi ke gen yon bann moun k ap travay nan faktori jodi a. Gen de pansyone LONA k ap touche mwens ke 1000 goud nan men LONA, k ap resevwa mwens ke 1000 goud pa mwa. Gen de anplwaye LONA ki anviwon 2000. Sa mete nou a 400, 4000. Ebyen yo di moun sa yo. Gade jis yon nosyon. Talè a m te tande Mèt Newton di lòt ka yo te pi bon ke pa m lan. Epi jodi a l ap pale de gwoup la. Ou pa t tande sa talè a Gary? Èske l pa t di lòt ka yo te pi bon? Epi kounye a w ap ramne l. Men ou te di ke de lòt prè yo fè yo te wè makèt. Donk si se aspè sa a w abòde, kòman w te fè di l? Non, non, tande, tande. Pou n montre, pou n montre, pou n montre. Ou pa sonje sa, Kòba? Tande. Nou di li konpreyan. Men Newton pa fè sa non. Se ou ki te poze kesyon wi. Senatè, kite l fini, kite l. Non men, se pa e pa kenbe ka. Men konkli. Vous avez menti. Mwen tande nan radyo di Kanpa. Je vous demande de vous taire. Ke de lòt ka yo pi bon. Paske yo gon fiksasyon sou mwen. Non, se pa sa. Wi, c'est ce que vous avez dit. Gary, il faut reprendre l'émission. Je vais reprendre pour vous, sénateur. Nou di ke nou te kapab konprann. Gen de lòt moun sa nou wè yo gen makèt, yo gen famasi. Exact, c'est ce qu'il avait dit. Wi, yo gen kòb makèt, yo gen famasi. Nou pa di yo pa fè enfraksyon, non, nou konprann. Prè yo a yo. Prè, pwojè. Paske ou di ou pa wè makèt nou an. Non men li di l pa wè makèt nou an. Misye di l pa wè makèt ou an, li pa wè. Men kòman l te ka fè wè piske m pa prete kòb la? Non, non, se pa sa. M ap fè le pwogram. Konnen? Yon senatè ki pwoblèm wi. Kèl pwogram? Non, pwogram nan. Paske moun sa yo gen makèt ak famasi petèt yo kapab fè sa. Piske ou menm bò lakay pa w ou poko gen. Non men se de la konstriksyon Gary. Se pou la konstriksyon. Men sa l al fè, sa w al fè anndan pwogram nan yon konstriksyon? Hein? Je ne suis pas là. Kòman sa al fè anndan pwogram lan? Non, konkli pou nou wi. Men se pou la konstriksyon di market wi. Ou e 2 minit. Senatè pa vle m konkli. Senatè kite konkli. Gary m pa, e pa pou nou kite konkli, il faut quand même mettre de l'ordre. Si se la konstriksyon di market. Non, atann Gary. Si se konstriksyon market. Non, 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 non. J'étais pas là Gary. Si se la konstriksyon de market. Non, men je te parle. Si se konstriksyon market la, moun nan pa prete kòb la Gary. Non, sètèn fwa, non, non, sètèn fwa m konn ap dirije. Ou kite le dezòd. Non, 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 pa le dezòd. Je laisse évoluer les hommes d'État, les hommes de loi, pour que le peuple puisse en juger. Et en jouir. Non, en juger, évidemment, parce qu'en fait, si j'ai lancé un appel au calme dès le début, donc vous avez refusé de vous soumettre, n'est-ce pas, à ma position de leader, donc je vous regarde. Je vous regarde. Je peux. Mais Gary, je vous écoute. Je peux conclure. Merci, monsieur le sénateur. Vous avez 2 minutes pour conclure. Pou senatè. Nou nan kesyon. Scoop. Nou nan kesyon asosyasyon. Gon bann moun k ap travay nan faktori. Pwatrin entèl m ap pase mizè k ap kontribye nan yon kès. Gen de pansyone de LONA k p ap menm touche 1000 goud. Men Tonton, lè w pa t al travay la, ou pa t konn sa? Lè w te nan LONA, ou pa t janm prezante, ou t ap touche a. C'est la pratique du parlementaire. C'est le parlement. Non men, non men, qu'est-ce qu'il est en train de dire? Lè l t ap travay nan LONA, l pa t ale, yo revoke l pou sa. Ki kòb ou t ap touche? De Gaulle. Ou p ap ka entimide. Fèmen. Non, m pa entimide w. De Gaulle, De Gaulle. De Gaulle. De Gaulle, De Gaulle. Quelle capacité? Tande. Gen de moun ki pè moun isit, m tande yo Bondye konn touye moun. Men nou pa pè moun. Non, men le droit et la raison. Et au nom du droit et de la raison, men sa n ap di. Nous sommes en train de conclure, sénateur. Oui. Laissez-nous conclure. On est en train de conclure. Non, pas on. J'ai la parole. Ah. J'ai la parole. Et si vous avez, si vous avez des choses à ajouter, vous avez eu tellement de temps pour le faire. Et vous savez que les yeux sont les miroirs de l'âme. C'est ce qu'on disait au XVIIe siècle. Et les yeux du sénateur parlent beaucoup plus que sa bouche. Et je comprends tes émotions, ta frustration, et j'en passe. Laissez-moi, laissez-moi, Ou konn sa m konprann? Ou konn sa m konprann, Newton? Ou konn sa m konprann? Je vois un Newton ki bliye ke l te rankontre m. Je vois un Newton ki pale avè m, ki bliye, ki revient comme il a été au 12 janvier. Epi, nan menm emisyon, mwen remake egzakteman sa ke Newton te kenbe o depa la. Paske se senatè pa konn konkli. Epi senatè te di, e m kanmenm kontan, ou te di ou pral a 4 è, mwen al 4 è 24. Et si on peut rester davantage, cela ne me dérangera pas. Nullement. Ne vous en faites pas. Non, mais je vais partir. Oui, non, non, non. Bon, vous restez là. Il y a un temps. Parce que en tant qu'avocat, nous sommes des contradicteurs nés. Et ça ne nous dérange pas. Gary, lè senatè a fèk vin la. Nou eskize a Ronald Louis-Jeune. Lè senatè a fèk a Ronald Louis-Jeune. Gade, lè senatè a fèk vin la, lè l di li te pale de dosye a avè m nan, m panse te nan yon sitiyasyon espesyal. Kòmsi n te gen yon randevou, n te gen yon pawòl ke n te di a pa sou dosye sa. E m pa t ap gen pwoblèm pou sa. Men sa rive, gen anpil moun ke nou voye de papye ba yo ki vin, ki mande eksplikasyon. Se, m panse se yon bagay ki te fèt dans le cadre formel. Mentnan, pale de yon rankont nan sitiyasyon ke nou konnen, bon, sa se, Non, tout moun konn sa, menm si te gen nenpòt ki bagay. Wi, avoka, m ka konn, mwen menm m pa gen pwoblèm avèk Youri, m te ka avoka l tou. Wi. Ann ale non. Non, non. Kite l konkli pou m ka fini. Wi. Nou reprann nou di ke. M ap mande 30 segonn. Apre sa, apre sa. Dakò, mèsi. Ah non! Mezanmi, bon, se kounya, se dans la guerre. Il ne défend pas un dossier, il est contre Youri. Il ne défend pas un dossier. Il est contre le sénateur Latortue. Pèp la, nou konprann, wi. Nou di ke se sa k fè senatè a mal la, wi. Pansyone Lona, k ap touche mwens ke 1000 goud. W ap tounen avè l ankò. E pa mwa. Gen de moun nan faktori k ap touche 7, 8000 goud pa mwa ki pwatrinè nan faktori. E anplwaye Ona yo di yo pral fè yon pwogram pou yo. Pou chanje kondisyon lavi yo. Wi, pwogram monte pa Jean Claude avèk madanm nan, kote yo asosye manman Latortue. Tande, tande. Paske se yo ki ekri pou yo mande la. Tande, tande, tande. Wi, non. Y ap pèmèt moun sa yo nan achte medikaman avèk manje jwenn de bòn zafè pou. Bon bagay nèt. E s on pwogram ki aple pou li etann li, paske gen anplwaye ona, gen pansyone ona, gen asire ona nan tout peyi a. Mentnan yo kòmanse avèk 3 moun. Toujou. Yo genyen Madam Houda pou Deli Mart, Mesye Jean-Louis pou Exia Market, epi genyen Madam Immacula Carmen Cantave ki ta pral gen pou l konstwi sipèmache de Gonayiv. Dakò. Mentnan, si y ap fè yon pwogram pou moun sa yo pou yo benefisye, men fò yo okouran. Fòk LONA, ansanm avèk moun sa yo, yo mete an plas yon vaste kanpay de sansibilizasyon. Menm jan a ONA Fanm, ONA Brè, ONA Dyaspora, Men pa sèlman pou moun sa yo, men pou lòt famasi a market ki ta renmen antre anndan pwogram nan, paske fòk genyen yon minimòm de transparans. Mentnan, Une fwa ke lajan an debloke pou pwogram sa e objektif pwogram nan pa janm atenn jis nan moman n ap pale la, tout moun ke non yo te anndan pwogram sa, yo rann yo otè don enfraksyon ke rele eskwokri pirman e senpleman. Se sa nou vle fè konnen pou le pwogram. Men nan kesyon prè, ke kontinye ap prè, se pa nou la. Lè 30 segonn. 1, m dakò jodi a ke Newton rekonèt ke n fè yon prè ke n ap peye regilyèman. Dayè l di l li p ap antre an kesyon prè. Nou se yonn nan moun ki peye prè nou pi regilyèman. 1. 2, li dakò jodi a ke manman m pa prete kòb. 3, m ap di Newton yon sèl bagay an dwa, kòm li te an dwa, potko nan dwa. Le contrat étant la loi des parties, sa k te monte pwogram lan, se gwoup la avèk direktè a. Gwoup la jodi a, mwen mande l èske m ka antre ladan l. Gwoup la mande direktè a, se yo k chanje kontra yo. Se yo k te fè kontra a. Yo chanje nati kontra a. Se yo ki chanje l, ki bay ekri m, tann wi, ki voye yon dokiman pou mwen, ki di y aksepte m. Se yon kontra ki siyen ant le groupe et le directeur général. Mwen menm, lè yo mande m pou m rantre, se pa yn lwa non. Se pa la constitution non, se yon kontra wi. Le contrat étant la loi des parties. Qui peut changer cette loi? Donc il n'y a pas de violation? Qui peut changer la loi? C'est le groupe et le directeur général. Et qui m'a écrit pour me dire que qu'on a changé? C'est le directeur général. Mèt 30 segonn. Epi, qu'est-ce qu'il y a encore, Gary? Qui était directeur général à l'époque? Men se Saint-Pierre. Donk, se direktè a avèk gwoup la ki chanje l, ki mete l nan pwogram lan. De quoi suis-je responsable? Men yon minit tou. Yon minit. Le rappel c'est que. Non, m ta renmen reponn sou sa. Gary, gen yon konfizyon maladwat ki ap fèt de dwa sivil ak dwa penal. E se vrèman maladwa. E jan m te di la, nou konprann senatè a, fòk dans la pratique des choses pou kapab, fòk de bòn fwa. Il faut dans la pratique des choses. Donk, nou gen dwa pa dans la pratique des choses, men fòk de bòn fwa. Nou repete l ankò pou senatè a. Objektif pwogram nan pa atenn, lajan debloke, l'infraction est consommée. Aussi simple que ça. Tande, tande, tande. E tout moun a on tit. Men non, se a madam Cantave ki pral bay eksplikasyon pou eksplike sa pa devan le juge répressif. Kesyon w ap pale ou peye, m byen kontan si tout moun, le prêt se pa sa ki enpòtan, ou prete, ou remèt, se pa sa. Nou di ke, ou di, Gary, pwogram lan monte à l'aide de contrat. Se, le programme se pa yon pwogram jeneral non. Se yon pwogram monte ant un groupe et le directeur général. E direktè jeneral la avèk gwoup la, se yo ki modifye kontra a. Raple pou nou, e Gary, ke moun kontra oubyen pwogram nan fèt pou yo poko janm okouran jiska prezan. Non men ki a signé le contrat? Tout moun ki ladan yo. Tout moun ki ladan yo? Ah bon. Tout moun yo te Il n'est pas de bonne foi, Gary. Gary, il n'est pas de bonne foi. Et Maître Newton, vous n'êtes pas de bonne foi. Regarde le contrat. Le groupe a signé et le directeur général a signé. Et ces deux qui ont signé, ces deux qui ont signé ont modifié, Gary, leur contrat et ils m'ont écrit pour m'accepter dans ce programme comme, étant donné, yo di lèt, e a fè m ta renmen w li lèt la. Paske yo di, Gary, étant donné que Egzekitif la akòde enpòtans li a pwodiksyon nasyonal, yo yo mete n nan kontra. Ce que le sénateur ne comprend pas, c'est un programme qui s'est matérialisé à travers des contrats, des prêts hypothécaires. Mais le contrat lui-même, se li menm ki pèmèt yo debloke kòb la paske li te gen objektif.